Èske nou vle viv, pa egzanp, jan ke m di an, nou vle viv senpleman pou nou yon nimewo? Oubyen èske w vle viv pou jis sèlman egziste? Lè w viv tankou yon nimewo, sa vle di kisa? Sa vle di ou jis egziste nan popilasyon an. Lè yo di ke nan popilasyon an gen 1 milyon dabitan, epi yo jis konte w pami 1 milyon abitan yo. Èske se konsa ou chwazi viv? Kòm yon senp nimewo? Oubyen èske ou chwazi viv pou jis egziste? Sètadi ke ou la, se menm jan tankou ou la, ou prezan, tankou menm jan avèk wòch yo. Ou la, menm jan avèk yon choz. M pa menm di yon, wè, m pa menm di yon bèt. Paske yon bèt, li gen yon pakèt itilite, ou vle jis sèlman egziste nan lanati. Oubyen ou vle make prezans ou nan lanati. Sètadi ke pou make prezans ou, fòk ke gen yon bagay, gen yon bagay pou reyalize. Pou pa yon nimewo, fòk ou genyen yon enpòtans, fòk ou gen yon bagay ke ou menm w ap fè. Sètadi ke ki chwa ke ou fè? Nan vi an, nou genyen de chwa. Swa ke nou chwazi, jan ke m di an, pou nou yon nimewo, oubyen ke nou chwazi gade pou nou genyen yon enpòtans, pou nou gen yon valè, pou nou gen yon bagay ke n ap fè. Swa ke nou chwazi gade nou egziste, nou egziste menm jan yon boutèy ki nan lanati, kenenpòt bagay ki nan lanati ki p ap fè anyen, oubyen nou chwazi gade nou genyen yon enpòtans nan lanati. Paske lavi a, li p ap fè kado. La vie ne fait pas de cadeau. Sètadi ke tout sa ke pou fè nan vi an, se kreye pou kreye l. Ou p ap parèt nan pòt la, se vre de nos jours avèk la teknoloji gen de pòt ki otomatik. Lè w parèt nan yon makèt, epi l ouvè pou ou. Men non, men pòt lavi an, li pa otomatik. Li p ap jis rete epi li wè ke ouvè pou ou. Pòt lavi an, se ou menm ki pou ouvè l. Se ou menm ki pou frape. Li p ap janm, si w pa chèche, ou p ap janm jwenn. Si w rete ou chita, ou pa chèche, ou p ap janm jwenn. Si w pa frape, pa gen anyen k ap ouvè pou ou. Èske ou vle viv, jan ke nou di an, pou egziste, oubyen ou vle viv pou gen yon enpòtans? Paske si nou ap gade jan mond lan vini, bagay yo, yo vini chak jou. Mond lan sou kontwòl chak jou. Bagay yo, bagay ou te kab di lontan ki te sere, jounen jodi an, ou wè li avèk fasilite. Bagay ou te kapab di ki gwo lontan, gade avèk la teknoloji, avèk chanjman ki gen nan mond lan, ou wè tout bagay yo vin piti. Èske nan mond sa a, kòman ou chwazi viv? Èske ou vle leve e ke w ap panse menm jan chak jou? Paske jounen jodi an, fòk nou kòmanse gade panse pou tèt nou chak jou. A chak moman ke ou al kouche, anvan ou dòmi, ou ta dwe, jan ke nou toujou di an, ou revizyalize tout sa ke ou te fè pandan jounen an pou demen, pou gade kijan ke ou pral antame demen w. Paske chak jou, gon lòt chanjman. Chak jou, gon lòt obligasyon. Chak jou, vi an mande yon lòt. Se pa menm jan ke nou kapab wè, hey, yon boul mirak, jan ke anpil moun nan legliz toujou ap priye, oubyen ou ka gon kote ou ale, ou annik fè yon priyè, boum, epi yon mirak fèt nan lavi w. Oubyen ou ka jis kanpe epi yon Batman pase l sove w, oubyen yon Superman pase l sove w, oubyen gon Wonder Woman ki pase l sove w. Lavi reyèl la, se pa konsa ke l ye vrèman. Lavi reyèl la, se ou ki pou kreye tout sa ke ou vle reyalize. Lavi reyèl la, se ou menm gade ki pou ouvè pòt la. Lavi reyèl la, se ou menm ki pou frape. Lavi reyèl la, se ou menm ki pou kreye. Pa gen reyisit nan vi an san ke ou pa fè de sakrifis. Pa gen reyisit nan vi an san ke ou pa prè pou peye pri yo. Pa gen reyisit nan vi an, gade, pou pa genyen de doulè. Mande yon atlèt, mande yon moun k ap pratike spò, kòman ke li fè siksè. Mande yon moun nou konnen ki se yon mizisyen, kòman ke l fè siksè nan vi an. Mande yon moun nou konnen ki nan komès, kòman l fè siksè nan vi an. Mande yon pwofesè nou wè ki reyalize de gwo bagay, mande kòman l fè siksè nan vi an. Sa di ke pa genyen siksè, pa genyen yo pou reyalize yon bagay san ke ou pa peye le pri. San ke ou pa fè yon sakrifis. San ke ou pa chwazi pèdi de nwit, san ke ou pa chwazi ale gade, ale kote ke nan moman ke ou pa t dispoze pou sa, ou pa t disponib pou sa. Sa vle di ke nan vi an fòk nou toujou prè gade pou nou si se ou te wè ou te ka dòmi 8 è de tan pou ka reyalize sa ke ou vle reyalize a, petèt se 4 è de tan ke ou ka dòmi, ou ka dòmi nan moman. Petèt se 3 è de tan ke ou ka dòmi nan moman. Petèt se, gade, se 5 è de tan ke ou ka dòmi nan moman. Paske fòk ou prè pou peye le pri pou ka reyalize sa ke ou vle a. Paske, hey, si w ap gade dans la nature, bèt yo, yo ranpli misyon pa yo a. Pye bwa yo, yo ranpli misyon pa yo a. Dlo yo, dlo ki egziste a, li ranpli misyon pa l la ki nan la nati. Van an, li ranpli, solèy la, li ranpli misyon l. Lalin nan, li ranpli misyon l. Etwal yo, yo ranpli misyon pa yo. Sa di ke tout sa ki egziste yo, yo ranpli misyon yo. Men e ou menm moun, jenn fi, jenn gason, kèlkeswa kote zanmi nou yo, nou ye atravè mond lan, ke n ap swiv live la, ke nou pral genyen pou nou swiv live la aprè. Èske nou prè pou nou ranpli misyon nou, menm jan ke bèt yo, yo menm yo ranpli misyon pa yo a? Èske nou prè pou nou ranpli misyon nou, menm jan pye bwa a, gade, lè li, non sèlman li ba ou lonbraj, non sèlman li pote fwi, non sèlman menm pye bwa sa, gade, li, ou ka replante l pou l redonnen ankò. Men èske ou menm, antanke moun, èske dèfwa nou pa pran tan nou pou nou fè analiz sa, pou nou di, waw, hey, van an la, m te santi chalè, gade men kisa ke van an pote pou mwen. Hey, m te santi m frèt, gade kisa solèy la li pote pou mwen. M te nan nwit lan la, pa t gen limyè, gade kisa lalin nan li menm li pote pou mwen. Hey, m te nan mitan yon solèy, gade kote ke m kanpe anba pye bwa, men pye bwa a kounye a la, li sèvi m lonbraj. M te swaf, gade kounye a la, m jwenn dlo a pou m bwè. M te grangou, gade, hey, gade kijan pwason an li menm li gou nan bouch mwen. Sètadi ke, hey, chak, tout bagay yo ki dan la nati, w ap wè ke yo egzistans, gade, yo pa sèlman yo egziste, se kòmsi egzistans yo la, men yo ranpli yon misyon. Men e ou menm moun? E ou menm jenn fi, jenn gason? Èske ou ranpli misyon ke ou ta dwe ranpli a? Èske, gade, sa ke ou ta dwe fè a, mesaj ke ou ta dwe pase a, èske ou ranpli misyon sa a? Èske ou fè sa ke ou ta dwe fè a? Paske sa, fòk nou ka kontwole jounen jodi a. Pandan ke ou chita lakay ou a, w ap reflechi. W ap reflechi, w ap di, hey, eseye panse ke pou di, hey, sa ke m te gen pou m te regle ane pase a, èske m regle l? Sa ke m te gen pou m regle pandan semèn sa a, èske mwen regle l? Sa ke m te gen pou m te regle pandan jounen an, èske m te regle l? Èske m te ranpli misyon m pandan jounen an? Paske tout sa yo, yo trè enpòtan. Se apati de sa ke ou te regle ane pase, sa ke ou regle ane sa, sa ke ou regle mwa pase, sa ke ou regle semèn sa, sa ke ou regle maten an, ki pral pèmèt ke vrèman ou pa sèlman egziste, men ou ranpli yon misyon sou tè a. Paske sa yo, yo trè bon pou nou panse ansanm avèk yo. Pandan l ap pase, pandan l ap pase, pandan l ap pase, pandan l ap. Paske nou chak, nou chak, nou gen yon bagay ke nou ka pote dan la nati. Nou chak, nou gen yon bagay ke nou ka pote nan vi an. Nou chak nou genyen gade yon bagay jan ke nou kapab reprann kèk bagay ke nou konn toujou di, hey, ou gen dwa pa t fèt pou te yon foutbolè, men gon lòt bagay ke ou ka fè. Ou gen dwa pa t fèt pou te yon pwofesè, Ou gon lòt bagay ke w ka fè. Ou gen dwa pa t fèt gade pou te yon jounalis, men gen yon bagay ke w ka fè. Ou gen dwa pa t fèt, hein, pou te yon biznisman, men ou gen yon bagay ke w ka fè.